Gen anpil moun k ap di w, bre sesi, bre sela, bre agoch, bre adwat pou w ka kase. Epi w fè yo pa janm kase. Si w bezwen kase tout bon vre, gade videyo sa mes amours. Jodi a nou pote yon ti resèt ki ka fè w kase byen rapid, byen fasil. Mes amours, gen anpil resèt ke y ap ba nou pou n kase ki pa bon pou sante nou. Menm si nou wè pwodui yo natirèl, si ou fè yon vye melanj, sa pa vle di li p ap gen konsekans mes amours. Evite bwè bagay nou pa konn anyen de yo. Resèt ke m pote jodi a pou nou pou n kase, se dlo tyèd avèk sitwon. Jan moun yo konn di an, dlo cho avèk sitwon mes amours. Se byen fasil, byen rapid pou nou fè l. Li p ap fè nou kase yon sèl kou, paske lè nou gade nan pati sante moun nan vrèman vre, moun nan pa ta sipoze pèdi anpil anpil kilo, kòman moun yo konn di a, britsoukou. Ok, sa pa bon pou sante nou. Men n ap pèdi kilo de tanzantan. N ap pran yon tas dlo, jan ke nou wè m ap fè l la la, n ap mete l nan microwave. Si w pa gen microwave, chofe l, ok? Donk, n ap chofe l. Apre sa, n ap pran yon bò sitwon, n ap mete l ladan l. N ap kite li tyèd. Apre sa, n ap bwè l. N ap bwè l chak maten, mes amours, avan ke nou manje. Apre sa, lè nou pral dòmi, n ap bwè l. E li pou n bwè an dènye avan nou dòmi. Gade. Nou pral wè rezilta nan 2, 3 jou kòman n ap vin plat. Mwen te a 89 kilo, mwen desann a 82 nan mwens ke 2 semèn, mes amours. Se byen fasil, byen rapid. Pa okipe anpil moun k ap vin di w, bwè sesi, bwè sela, bwè agoch, bwè adwat, epi tou, pi devan ki pral vin gon vye konsekans pou nou. Resèt la anba je nou la, pran li mes amours. Mwen espere ke nou te renmen ti videyo sa mes amours. Videyo sa bon pou anpil moun ki gen gwo pwa ki pa renmen. Paske gen anpil moun ki pa renmen lè yo gwo, menm jan ansanm avèk mwen, ki ta renmen met ti rad sexy, ou konprann?